Bonjour, bonsoir mes amours. Kòman nou ye guys? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a la mwen vin avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo ke yes nou te tande sa but nou pat atann avèk sa. Paske nou pat vrèman fè neglijans de sa yo te konn di nou fè oudimwens de sa yo te konn ba nou fè. Anvan menm mwen ba nou plis detay, m ap pran ti tan pou m remèsye tout nouvo avèk ansyen abòne m yo. Mèsi anpil anpil mes amours. E ou menm ki poko fè sa, mwen swete videyo sa se li menm ki pral fè w abòne. Guys, jan m te di nou nan kòmansman an, nou gen yon bad news. Nou gen yon bad news. Yeah. Nou genyen youn nan timoun yo pral fè operasyon. E sesi ki pa nenpòt operasyon, yon operasyon nan gòj. Doktè yo ke yo swiv, alò ke yo genyen, te konn di nou sa. But, piske yo te toujou ba nou medikaman pou li, nou pa t panse ke si sa t ap fèt vrèman. Men yo te di nou ke li gen plis chans pou li fè operasyon. Ki koz operasyon sa? Se paske li wonfle anpil, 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 anpil nan dòmi. Li wonfle anpil. Epi tou li toujou ap trangle nan dòmi. M toujou tande manman m di, depi yon moun ap plede trangle nan dòmi, li pa bon pou li. Se pa yon bon bagay ditou, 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 pou m pa di lòt mo a. Li gen plis chans pou li pafwa dòmi pa leve. Paske lè yon moun trangle nan dòmi, pandan moun nan nan dòmi li trangle, li pa bon pou li ditou. M toujou tande manman m ap di sa, bon, ou konnen. Si, bon, m te tèlman pa t renmen sa pou mwen, yon ti fi ke mwen genyen, pou l wonfle nan dimansyon sa, m pa t janm tankou pran plezi pou m pran yon kamera, oudimwens yon bagay kèlkonk m ap rekòde, jan li wonfle a. M pa t renmen l ditou. M toujou ka m di, Bondye, bon ti fi m genyen pou l wonfle konsa, Letènèl papa. M pa ta renmen sa rete konsa non. M te toujou konn ap plenyen de sa. Epi nou te gen randevou pou nou te ale kot doktè. Li, lè yo rive yo fè sa pou yo fè, egzamen pou yo fè, yo wè ke fòk li opere nan gòj e sesi byen rapid. Epi tou li vin gen yon pwoblèm, ou ka wè l rete konsa la epi w wè l ap kriye, lè sa l depi piti l ap kriye, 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 kriye. Kriye epi l ap manyen ti zòrèy li, kriye epi l ap manyen ti zòrèy li. Epi lè sa l potko pale, l potko ka di kisa l genyen. Epi nou tou, mwen menm, m pa konn sa k fè sa timoun. M pa konn si gen moun k ap di m se lopital m renmen oubyen se doktè m renmen. Mwen menm kèlkeswa sa m genyen depi l pa fè m, depi m pa byen, m fè ti medikaman, m fè ti remèd natirèl mwen l pa mache, fò m al lopital. De menm pou timoun mwen yo tou. De menm, depi m wè tout sa m fè pou li, l ap kriye, kriye, m al lopital. Epi, yo di se yon ti enfeksyon li genyen, yo toujou ba l ti amox. Amox se nan laj li, epi tou, li pase. Men ou ka rete la epi ou jwenn li l ap, li toujou tou piti wi, pi bebe, bebe, li toujou gon bagay l ap foure nan zòrèy li guys. Kèlkeswa, depi l wè se aplikatè li, li ka netwaye zòrèy li, li foure nan zòrèy li pou netwaye. E lè konsa, lè li netwaye zòrèy li ansanm avè l, aplikatè a se pa netwaye li netwaye zòrèy la vre. Okontrè, se serimèn nan li foure pi fon nan zòrèy la. Se sa ki te toujou koz sa. Epi, yo te toujou ban nou yon ti lwil pou nou mete nan zòrèy li. Epi tou pou li ka fonn sa l sipoze fonn. Epi tou pou li ka soti pou kont li. Bon, toujou gen yon ti bagay k ap foure nan zòrèy li vrèman vre. Men nou pa netwaye zòrèy li ansanm avèk aplikatè ankò. Bon. Anvan, lè yo di nou sa, anvan menm, paske sa te vrèman ban nou pwoblèm. Epi mwen te mande doktè li a, èske se yon move bagay? Yo di non. Anvan menm yo ba nou, yo fè nou siyen, yo ba nou pou nou gade videyo. Kòman sa ye, se yon bagay ki vrèman senp. Se yon bagay, menm jou l fè l la, menm jou a l ap sot lopital. Menm jou, menm jou, menm jou, menm jou a l ap sot lopital. Epi tou m te gade li, m gade l, m chita fè yon 30 minit ap gade kòman sa ye, kòman sa ye. Bon, lè m gade, m wè vrèman vre, se pa yon bagay ki tankou m ta di ki grav. Bon, ou konnen, nan gòj, gòj, depi pa gen gòj, pa gen vi, nou menm nou toujou gen tandans, sa di, ou konprann? But lè yo vin ban m gade videyo a, konnen se timoun tou, m pa t wè tankou li te egzajere. Epi, e se mwen ki t al lopital ansanm avè l, papa l pa t la, epi yo mande pou ni papa a ni mwen menm la, epi pou yo ka siyen pou sa, epi tou nou siyen pou sa. Yes, jan m di nou an, gen youn ladan yo ki pral fè operasyon nan gòj. Yeah, pral fè operasyon. Epi tou timoun, pitit la vin ap pase yon mizè, li k ap dòmi konsa, li tan gade w, gade w, l leve, li touse, l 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 touse. M konn tèlman santi m gen pwoblèm, m di Bondye, poukisa m touse, m touse. Mezi se ti medikaman, mezi se ti medikaman yo vann pou tous, m achte tout pou pitit la. Sa l ye, lalwèt yo, doktè a di ki konn kontre ansanm, ou di mwens ki pa jwenn espas, epi tou kontre, epi ki fè l ap touse. Pitit la pase yon move moman. Toujou alò, toujou pase move moman nan sans sa. Bon, n ap rete sou lapriyè, mes amours. Li gen operasyon an vè 2 zè. A 2 zè li gen pou l rantre nan sal operasyon an. Nou pral deplase avèk yo kounye a la. M pral prepare yo pou m kapab ale avèk yo. M ap montre nou tout. M ap montre nou, alò, m panse m ka montre nou anpil bagay. Ok cheri m yo, ann rete gade pou m kapab wè kòman videyo a pral ye. Apre yo fin fè tout dosye, tout bagay nèt, yo te vin ba nou ti espas sa pou n kapab rete avè l. Mama, I want this one. Ok. Hey, I want this one. Yeah. Those are all yours. This one. Those are all yours. Do you want to? Apre yo te fin poze nou tout kesyon, fè sa yo, fè tout sa yo ta sipoze fè, yo te vin ba nou rad pou nou chanje, rad lopital pou nou chanje, rad ki te sou li an. Epi, nou, kote yo te ba nou an, nou rete la, nou fè lè, n ap fè lè, n ap fè lè. Yo pa t menm opere l vrèman a 2 zè, men yo te pran yon bon ti kou tan pou yo te ale nan sal operasyon ansanm avèk li. Yo te vin ba li ti bagay pou yo enjoy yo anndan, kreyon desen pou yo kapab enjoy yo, tou sa. Ok, cheri m yo. Green there. Look at pictures. These are pictures. In the last 5 days. Yes, I had Saturday. You were negative. When you woke up this morning, any flu-like What, Daddy? All right. Look, Mom. Daddy. I saw it with art. Wow, nice. I saw it with your art. That was your daughter, Kayla. Kayla, is your phone number area code 315-790-4224? Yeah. That's art. Are you? Tell me your name. All right. Do you know your birthday? My birthday's Yeah. bigger. Can I see your wrist? Or do you want this on your ankle? Elsa. Elsa. Sit down. Uh-oh. Now we know who you are. Yeah. It's a superhero. Superhero. That was not working. I know. It's not for you, mama. Sister. You. Oh, yeah, that- Did you bring any belongings? Say you just have your clothes you wore? That's it. Ah. Elsa, don't touch. Elsa. And Dad, I just pre-filled your. I'm gonna put this in your nose. Can you take a deep breath? I Deep know. breath. Deep breath in. Deep breath. Ready? Let's do, let's do. Look, look. You're a big girl. You can be a superhero like Dad. Yay! Ready? Sure. Do you want to squirt it in your Yeah. nose? Put it no in your No, nose. in your nose. No. Your nose. Ready? No. Oh. That's it. You're a big girl, mama. That's it. They're talking, they're fine. Oh, okay. I say, what? So you guys walk over here real nonchalant. Bye. Sleepy. All right, we'll see you in a little bit, okay? Okay. Okay. Watch out. Well. Elsa. I think I'll be just fine, John. Alrighty. Alright, bye. Bye. Any other surgeries? One eternity later. Ooh, timoun. Ooh. Doktè a te di son bagay 1, 2, wi, 1, 2. Ah, li pran yon ti tan pou l te vini. Sister. Yeah, she's right here. Where's her sleeping? She's sick. She is sleepy. We gave her lots of medicine. She's gonna be sleepy for a little while, so she's just gonna let her take a nap, okay? Oh my God. It's not easy to hold your daughter. Oh. She getting Mom, what happened to your face? Mwen oblije soti deyò. Mwen oblije soti deyò pou m te kapab vin ba nou ti update de sa ki genyen. Jan doktè a te panse ke bagay sa yo konn fèt easy, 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 epi se 1, 2 pap padap. Pa prensès mwen an pa t konsa. Paske yo te gen pou netwaye zòrèy li tou. Yo te gen pou netwaye zòrèy li tou. Li fè moun yo pase anpil mizè anndan pou yo ba li epidural la e kòman l rele ankò bagay sa? Anestezi a. Doktè a di li fè yo pase anpil mizè. Li fè yo pase anpil mizè. Kesyon pou ap mete l kouche, pou ap mete l kouche. Dayè depi l wè kouche je fèmen an, m pa konn sa timoun nan konn nan mouri, li gen tandans genlè mouri l ap mouri. Tou lè de konsa. Depi w ap mete l kouche, w ap mete remèd nan nen l, ou di w ap fè yon bagay kèlkonk, depi se kouche je fèmen, no. L ap kouche a volonte l, men pa mete l kouche. Pou li menm li wè, li wè, li wè se afè lanmò l k ap regle. Mande sa timoun nan konn nan lanmò l pa konnen. An yas, doktè a di konsa ke yo fè l, li fè yo pase anpil mizè andedan an. E tout sa ki te deplase ansanm avèk li yo, ansanm avèk li yo, lè yo t ap deplase a la, sa yo pa ka kenbe l. Paske ou konnen, yo pa vle kenbe l fò, ou konprann, yo pa vle kenbe l menm jan m ta di y ap kenbe yon moun, yon granmoun, koz ou konnen ti, e timoun, ou konprann, y ap pran pasyans ansanm avèk li. Y ap pran pasyans ansanm avè l, but, doktè a di jan yo te panse l te easy a, li pa, se pa anyen ki konplike non, but li pran plis tan. Pa l la pran plis tan koz, jan m di nou an, yo gen zòrèy li tou ke yo t ap netwaye, e sa vin koz li pral pran anpil doulè, koz yo fè 2 bagay pou li an menm tan. Ou konprann, lè yo fini, I think, m pa t mande kisa yo te fè anvan, m pa t mande èske se zòrèy la yo te netwaye anvan, oudimwen se gòj la yo te fè. But I don't know, but m pa t mande, men yo di l ap pran bon ti doulè. L ap pran bon ti doulè. N ap rete gade pou n kapab wè, mes amours, kòman sa prale. See that top thing? Suture. It is gonna be Oh, yeah, we always suture. Okay. You can use glue on the very skin, the very superficial, but everything else needs to be sutured. I know. Ok, manman, ok, ok. Ok, Mommy ok. will get you in a minute. What happened, Mom? What happened, Mama? That's me. What are you saying again? It's okay, Leah. M t ap fè yon ti kabich la timoun, epi yo te vin ba li bagay glase, bagay ki glase anpil, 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 anpil pou l te kapab ede gòj la. Chak sa yo ba li, yo oblije bay lòt sè a, paske ou konnen yo ansanm, yo ansanm. E m pa ba w manti, si yo pa t ba lòt la, li t ap mande. A e pa sèl lòt sè a k malad, li menm li malad tou. Se konsa li, li menm li pa jwe, li pa jwe. Li rete avèk sè a anpil, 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 epi l ap pale avè l. Visye. Se nan moman sa a, yo te vin ap fè chwi chwi chwi, monte desann pou yo te kapab voye li nan yon lòt lopital, koz li te vin gen pwoblèm respire. Ok, kounye a yo te blije mete oksijèn pou li. Pandan m te nan brek nan travay la, mwen te rele Ruth pou m te kapab konn kòman l ye, epi Ruth t ap fè l pale ansanm avè m. Malerezman, li te vin gen doulè, li te gen doulè, li te gen anpil doulè, guys. Li te vin gen doulè, sa te vrèman, vrèman, vrèman fè m mal. Li te vin ap kriye, li pa ka vale, li pa ka vale sa li vle, anyen menm. Pafwa l fè ti touse tou, m pa bezwen di nou, apre yon operasyon. Oh, timoun, sa te vrèman, vrèman tris. Dlo te soti nan je m, m p ap ban nou manti. The next day. La li te kòmanse ap fè ti efò. Li te kòmanse ap fè ti efò. Li pa t ka manje yon kantite nan krèm nan, li te vin manje yon kantite. Epi, Odlia menm, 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 l ap ba l kouraj. L ap di, w ap bon, sister, w ap bon, w ap bon. Li te vrèman ankourajan. Li rete la ansanm avèk nou. Li pa fatige, li pa dòmi, li pa anyen. Men, pou manje a menm, tout sa yo bay Elza, Elza pa manje, li menm li desann sa. Li pa nan rans. Li vin regle plizyè bagay la li menm. Yes guys, se konsa sa te ye. Yo te vin voye n lakay nou an demen si Dye veut. E mwen wè moun yo t ap fè chwi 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 chwi. Yo te menm rive di y ap voye nou nan lopital paske yo te vin wè ti pitit la ap soufri. E yo konn fè jan de operasyon sa yo, sa konn, li pa konn konsa. M pa konn si se paske se de bagay yo fè pou li yon sèl kou yo. Paske yo netwaye zòrèy la tou, yo netwaye anndan zòrèy la tou, nou konn, sa vle di tenpan l ka ba l anpil pwoblèm. Epi tou nou rete, nou rete, n ap gade, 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 gade. Bon, mwen wè yo rele doktè l, doktè pa la menm menm vini. Bon, moun sa yo menm, se moun yo k ka fè w fou tou. Moun lopital sa se moun yo k ka fè w fou. Si gen moun la k ap gade videyo a ki konn tankou al nan akouchman a moun ou di mwen se yon pwoblèm kèlkonk. Moun yo pran, yo pran 10 la kanpe ap chui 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 chui. Tankou m ta di, ooh, moun yo yo menm espesyalman yo fè w pè. Yo menm espesyalman paske nou rive yon kote nou pè. Paske yo di y ap voye nou yon kote jous Syracuse ki nenpòt inèdtan ansanm avèk nou. Paske lè yo fè jan de operasyon sa yo li pa konn konplike konsa. M pa ba nou manti timoun, m pa di manman m, nou pa di pèsòn, nou rete avèk afè nou konsa, n ap gade, n ap priye, n ap priye, Wood pa manje, Wood pa manje. M te gen travay pou m t ale mwen menm, mwen te oblije kite byen ta, byen ta, byen ta, epi tou pou m te kapab vin dòmi lakay ki dòmi, pou m te kapab prepare travay an demen si Dye ve guys. M p ap ba nou manti. Humm antouka sa te vin fè gran mye yo te vin voye nou lakay nou an demen an demen aprè midi nèt yo te vin voye nou ale kounya la li poko ka pran anyen li poko ka pran anyen e li sou antibyotik tou paske ou konnen li pa ka bwose li pa ka anyen ya nou la. Gras a Dye, li vini, nou lakay. N ap wè si n ap rete, n ap rete, n ap rete pou n wè kòman sa ap ye ok cheri m yo. M panse si gon bagay ki pi mal, alò ki, bon m pa di ki pi mal, m panse si gon update, n ap konnen ok mes amours. N ap wè ankò nan lòt ti videyo. Bye bye.